konn si sa deranje w. M te ka fè m kado nimewo telefòn ou paske m adore w. Ay, nou pa janm pran nouvèl Cassandra? Non, m pa tande pale de li non. Ou menm pou nou mande, ou menm ki mèt zanmi l. Ou pa wè? Kijan m ba ti gason an nimewo telefòn mwen? Hey! Jan mari m jalou. Fè mwayen, fè tout mwayen posib al lakay ou kounya. Gon patnè m alèz avè l, jan misye ap pale m nan genlè se lakay ou m prale la. Oh shit. Yes, sa ye. Chéri. M pase yon jou w ka twonpe m kanmenm. Non cheri, m pap twonpe w. Ou si sa? M pwomèt ou m pap twonpe w. E dèfwa yo konn di e sèl pa janm vante tèt li di l sale. Men cheri, m pa renmen pou w vante tèt ou di w pap twonpe m epi pi devan se ou ki pèmèt. Cheri, m pap twonpe w. Bon, dayè ban m tout sa m bezwen, ou gen tan pou mwen, poukisa m pou twonpe w? Hein? Ebyen cheri pa gen pwoblèm. M kwè nan ou. M renmen w cheri. M kwè nan ou. Wi beb. Pa gen pwoblèm. Waw cheri, m gen pipi la wi. Ebyen al pipi non, m ap tann ou la. Ok. Bèl ti pitit, bonswa wi. Bonswa. Eskize m wi man si m deranje w. Depi talè a m ap vini la, m wè w chita pou kò w. Ou menm sèl ki la? Non, mwen avèk mari m. E vre? Kote misye ye m pa wè l non. Li pa la non, li fè ti deplase. E vre. Men misye pral tounen la kounya pa vre? Wi, pral tounen. E m ta renmen w yon ti sèvis m ap mande w. E m pa konn si sa ap deranje w. M te ka fè m kado nimewo telefòn ou paske m adore w depi talè a la ou chita la m santi m. Non. M pap kapab non paske mari m jalou anpil. Cheri, yon nèg kap gen yon bèl fi nan men l konsa pou l pa jalou pou sa, ou konprann non. Si w ap ban m, si w anvi ban m nimewo a, ban mwen l. Men si w pa ban m li, se pa akoz pou mari w ki fè w pa ban m li. Non, ou fenk wè m epi ou gentan vle nimewo m. M si e sèten, se sa k fè menm ki fè m bezwen nimewo w. Se ak lèd de nimewo a mwen menm avè w n ap ka kontinye pale. Sa w pral di m nan telefòn nan, ou pa ka di m la koulye a? M si e sèten mari w la avè w. Oh, vrèman. Sa vle di si mari w la avè w, nou pa gen anpil tan. A kondisyon, m ap ba w nimewo an epi. Non, men sa m ap fè. M ap bip ou epi aprè w a tounen m apèl. Oh, ok, ban m apèl la. Men. Mèsi cheri. Ok. Bye. Gason an vrèman nice. Li nan sans mwen wi, m byen renmen l. Oh cheri, a wap Sa ki nice konsa cheri? Oh non, m te jis ap pale pou kòm. E a moun sa w tap pale la? Oh, kot ti lekòl mwen wi, nou te jis ap pale. Ou si? Wi cheri, ou konnen m pap twonpe w. Ah ben pa gen pwoblèm. Dakò bebe. Ann ale nou. Medam, mezanmi, sa k regle? Ah, ou konnen. Kounye a prezidan kite moun soti, nou soti deyò a vin flannen. Epi nou te gen anpil tan nou pa t vini la. Mwen se rimè n ap rimè. Ah, ou konnen. Bagay. Ou konnen m la konsa konsa, m ap tcheke pou m wè. Ou konnen nan moman sa a dyaspora pa ka voye lajan. Ay, nou pa janm pran nouvèl Cassandra? Non, m pa tande pale de li non. Ou menm pou nou mande, ou menm ki mèt zanmi l. Ou pa wè l? Ah, se menm bèch sa a. Kòman sa? Toujou yon vye nèg mete l nan yon kay l ap fè enteresan. Depi kilè? Depi ou pral lakay li oubyen ou te pase lakay li ou wè sa? M al lakay li la wi. M al lakay li. Ebyen, ban m di w sa pou w fè. W a prale lakay li, w a pral pran zen, w ap pote vini. Wi, se sa m ap tann wi. Kounye a la, dat m nan lari a, m ap bwase lari a, m pa ka jwenn yon bon nèg pran m. Epi men se li menm k al fè. Epi se kokorat sa ki jwenn yon nèg pran m. E pa nan boul figi m. Nèg la timoun deja pran nèg sa nan men l pou m fè tenten. Lou pa janm pa anvi pran nèg li nan men l. Mezanmi. Kòman pou pa pran nan kounya, kounya nou menm ki byen fre nan lari a nou pa jwenn bon nèg sa. Epi se li menm. Bèl kay mete nou. Mèble kay nan epi se sa. Bon si moun gon zanmi w tankou w, ou pa bezwen gen lènmi non. Poukisa? Kòman sa? Rele w menm. Bon ti sene sa li sèl gen la. Men ti bouch li la non. Ti sèl. Sa w pa pran rad, on rad la tèt o pye pou w ap mache ki pou drive tout atè a la? Se sa yo k ap fè w byen. Poukisa nou pa priye pou nou gen nèg pa nou pito pou nou ka marye? E si se lòt nèg yo ki fè nou byen? E si se lòt yo ki fè nou byen? Marye, ou menm si m avè yon moun ki ka marye. Si bezwen bon nèg, se nan men yon lòt fanm pou pran wi. Ki bagay sa? Marye non. Chache pou sa na wè. Na wè. E si se nèg marye k fè nou byen? Sa pou nou fè? Oubyen nèg ki gen madanm? Ok, ok medam. Ok, pi devan na wè. Pito, pito m ale. Pito fè sa vre, paske pito fè sa, na rete, na rete, na pale nou menm paske nou pa de tèt mwen fè mal. Ah, fin banm zen an pitit, di non. Mezanmi. Bye bye. Gade. Bye bye. Kounya la, lè w pòz si sen konsa la. Epi yo pi pa bon. Sa k anba plat pye l non. Yo pi pa bon, yo pi bèlen. Ou okipe yo. Konsa nan lari a. Kote m ye la, m mache tou gouye nan lari a. Marye pa bon. Sèl ou pitit. Mouche marye yo. Mwen? Marye pa bon. Kounye a se nan mouda mouche marye yo m ye, m pa nan nèg. Sa m ap al fè avèk timoun kounye a? Menm ke madan Cassandra yon ti mawozo li ye, men li gen lajan. M pral sou do pye l, m pral sou do pye l. Enpòtan se lajan l ye pitit. Antouka medam, m te byen kontan ansanm avèk nou paske bagay kowona sa te ap toufe m lakay la rive nan gòjèt mwen la. N ap pran yon lòt fwa. Paske ou konnen fò m al brase lari a la, fò m al brase. M gon m fon apèl la piti paske m gon ti mawozo lòtbò kap gon ti tchentchen pou mwen la. Ayayay. Waw cheri wè sa m fè. Jounen sa yon jounen fatige. Jounen fatige nèt. M fatige. E a sèl ou menm. Waw. Ay cheri m fatige. Bon cheri m pral anndan wi. Ebyen ok cheri ou pral benyen? M pral wè si m ka benyen. Wi ale non. Ebyen ok. Dakò. Mezanmi, bat kòman m ba ti gason an nimewo telefòn mwen? Hey! Jan mari m jalou, li pral koupe tèt mwen non. E m byen renmen l, li nan sans mwen cheri. M wè l poko janm rele m. Oh oh, sa k ap pase l konsa a? Oh, men telefòn mwen ap sone wi. Ki moun sa a? Oh oh, m pa konn nimewo sa non. Ap tann. Hello? Wi, bonswa. Non, m pa raple m non. Ah! Ok, se ou menm. Kòman w ye cheri, di m non. Ou te byen nan sans mwen cheri, m byen renmen w. Ah mari, ki koze mari sa w ap pale la? Yes bebe m ap koute w. Cheri a kiyès w ap pale la? Men. pa fidèl, sou mwen l ap pede pyafe. Avè m li s on rebèl, ak frè m l ap pede kase. Manzè panse l fò, mwen gen kontwòl lè l dòmi deyò. Tout sa l pede fè m depi m pale l li pa janm antò. Madanm mwen pa fidèl, sou mwen l ap pede pyafe. Avè m li s on rebèl, ak frè m l ap pede kase. Manzè panse l fò, mwen gen kontwòl lè l dòmi deyò. Tout sa l pede fè m depi m pale l li pa janm antò. Medjy nan pa gen zèl kou mal fini li vole wo, yeah. Manzèl ak Shakira yo fè l danse menm bolero. Li toujou panse l sou men l pa deblòdè m konnen konnen l. Dèfwa l di m li pral pòtay li gentan jis mache anba. E pye l lejè pou moun ki sou e l pa chich e l renmen bay. Pa jou l fè plizyè pakou manzè p ap janm sispann bay li plis renmen lè l.